Bon li lè yo di konsa se pa tout, lè w se fanm ou pa kite tout moun mennen w lan. Fò pa kite tout moun mennen w. Men eta on rasta, men kijan li vini la. Men eta pye a rasta. Men eta, men eta on rasta man. Tout sa w k sou li a e krizokal yo ye yo pa lò. On rasta kaka. Kounye a la anba bòzò ou soti la, kounye a ou vin ateri sou li la. M pa fimen bòz non. Ou pa rekonèt li menm. Mami. Ou pa konnen li menm. Rasta. M pa te anvi sa non. M pa te janm di w yon bagay pou te anvi. Nou pa chache rann ou. Nou pa chache. Eseye chache rann ou. Lèt la m pran li pou m bouyi pou m bwè ak tout pitan m. Koman sa manmi? Ou konn wè moun abitye bwè bagay sa yo deja? E pa lèt sa ou bwè. Èske m mèt fò, m mèt fò mache? Fò mache? Manmi poukisa tout sa nan lari a la? Gade. Poukisa tout sa nan lari a? Gade eta machwè rasta. M pa wè pou ki rezon ou oblije e bay kou devan moun la non manmi. Emi papa w ye? M ale. Papa w ye? Wa vin ankò. Salut. Kòman w ye la? Byen, gras a Dye. Samy, m ap swiv ou lontan nan zòn nan la, m pa kache di w. M tèlman, tèlman tan anvi fè ti pale sa ansanm avè w. Mwen menm m pran twòp tan menm. E kòman w ye, di m non? M byen, gras a Dye, ou menm? Oh, m trè anfòm. Ko granmoun ou? Li lakay. Men granmoun ou pa p fè wout sa yo non? M pa konnen. Men ou granmoun ou pa bèy tou? Li vrèman dwòl. Non, amè. Si vrèman dwòl, sa m ta sipoze fè? An reyalite. Si w ap pale, pale. Si granmoun nan vrèman dwòl, m ap mande w yon ti sèvis. W ap rann mwen li? Shit. Damn. Sa vle di, m ap kite sa nan men w. Ou wè sa? Sa vle di w ap chache yon jan w ap fouti rele m, m pa konnen. Paske gen yon dal bagay fò m ta va di ansanm avè w. Dakò. Di m ret kwè kanmenm w ap rele m wi lè ou fin gen ti pale sa Wi. la, pa vre? Kòman? Men manman. Men manman. Ou lave veso yo deja men manman w. Non men jis yon moun. Bonswa. Pa fè m bagay konsa men manman w kisa. Gade yon kaka. Bonswa manmi. Wi. Chak aprè midi vin rete kanpe la pou tann jenn gason pou pale. Oh, kòman sa sa ye? Pou tann jenn gason sa sa ye. Non men jis. Oh. M ka fout ou yon kalòt wi. Sa tout sa pa bezwen rive manman. Kisa sa ye? Silvouplè manmi, jis yon bagay yo ban. Kisa sa ye jis yon bagay yo baw? Yap pran nonm w nan bout papye. Poukisa tout sa yo menm? Poukisa tout sa yo? Ou pa dakò m pale ak w nan lari nenpòt jan. E a vre? Ti manmi e pa Ou pa dakò m pale ak w nenpòt jan. Ti manmi se pa anyen manmi. Ki ti manmi sa? M ka fè w? Si m ka fè w? Oh manmi. Ti manmi m ka fè w? Ou pa wè pitan m? Si w pa wè pitan m? Kòmsi nou ni rastaman sa yo, nou pa chache ran nou menm? Kòman sa manmi? Gen ran nan bagay sa yo? An renmen gen ran ladan l tou manmi? Si gen ran ladan l, e bon li pa won. Kòman sa? Chache won. Chache won la pa gen dwa sa non. Oh mezanmi. Manmi, ebyen byen akey moun nan non. Byen akey? Ou fin, ou pran pòz ou pa konn sa w ap di. Byen akey. Mache fout. Depi chak, sa vle di chak aprè midi ou gen poto sa menm pou vin kanpe pou pale ak rastaman. Salut oubyen salut jan yo ekri la, ti cheri, mwen pa anvi, sa w pa anvi a, sa w pa anvi a rasta, li pa tap janm ka pou mwen non, m pa pran nan bout papye, m pa kwè nan bout papye. Banm li non. Ba w li non, n ap bwè bouyi n ap bwè ansanm. Oh. N ap bwè bouyi lèt la n ap bwè ansanm. E papa m. Oh damn, poukisa w fè sa N ap bwè bouyi lèt la, kounye a ou kanpe devan rasta w la pou trip sou mwen. Ok manmi, dezole. Ou pa konnen mwen son ya kaka m ye, ou pran rasta w la pou vin trip sou mwen. Manmi, se m pa t anvi tout sa non manmi. Ou pa t anvi, ou pa t ap janm anvi non, se mwen k ap ba w li wi. Men se pa, m pa wè pou ki rezon ou tout. Chache wonm. Kòman sa? Son granmoun ou ye, son timoun ou ye. Men sa pou, sa k pwouve w ke son granmoun m ye pou bab yo? M pa konnen. Ebyen ou li granmoun ou ye. Pa fè m bagay konsa. Lè w wè nan lari pa kanpe. E mwen pou rele. Men si m pa gen santiman pou ou, kòman se ou pou m rele a? Chache santiman. Chache santiman.